Ke gras Bondye bay la kouvri chak moun ki pral tande e gade videyo sa. E mwen deside li sòm sa. Ou menm ki kap gen chans pou gade videyo sa, ki malad oubyen ki gon doulè, ou kapab fè sòm sa ansanm avèk nou. Yon sòm ki gen anpil pwisan, yon sòm yo fò, frè e sè, si ou li l avèk espwa e avèk lafwa, Bondye ka fè gras. Ann nou li l ansanm non. Ala bon sa bon pou moun ki pran ka pòv yo! Senyè a va delivre l lè l nan tray. Senyè a va pwoteje l, li pap kite l mouri, l ap fè l viv ak kè kontan sou latè. Li pap lage l nan men lènmi l yo pou yo fè sa yo vle avè l. Senyè a va ba l fòs lè maladi fè l pran kabann. Senyè a va geri l lè li malad kouche. Mwen menm, mwen te di Senyè, gen pitye pou mwen, geri mwen, paske mwen te peche kont ou. Lènmi m yo ap pale m mal, y ap di, Kilè l a mouri? Kilè y a bliye l? Moun ki vin wè m yo se yon bann ipokrit. Se ranmase yo vin ranmase tout kalite nouvèl. Soti yo soti, yo pwomennen rakonte yo toupatou. Tout moun ki pa vle wè m, yo mete tèt yo ansanm pou yo pale nan zòrèy sou mwen. Yo kwè m fini, nanpwen remèd pou mwen. Y ap fè yon pakèt vye lide sou mwen, y ap di, Mesye, kondane kote l kouche a, nanpwen leve pou li ankò. Ata pi bon zanmi m lan, moun mwen te fè konfyans anpil la, moun ki te konn manje nan menm plat avè m nan, ata li menm li trayi m. Men ou menm, Senyè, gen pitye pou mwen. Mete m sou de pye m ankò pou m ka ba yo sa yo merite. M a konnen ou kontan avè m vre, si m wè lènmi m yo pa abandone, pa banboche sou do m. Wi, w ap soutni m paske mwen pa fè anyen ki mal. W ap fè m kanpe la devan ou pou toutan. Ann fè lwanj Senyè a, Bondye pèp Izrayèl la. Ann fè lwanj pou li pou toutan. Amèn. Se vre wi. Ou menm ki fin tande sòm sa, si ou te santi li te enpòtan, ou ka like, ou ka abòne, e ou ka pataje l pou l rive pou plis moun kapab.